bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja, m swete ke nou anfòm. Jodi a ankò, nou vin fè yon nouvo videyo. E nan videyo sa a, nou vin di nou yon ti bagay. E bagay sa a, m panse ke l ap itil ou, jan ke mwen menm li itil mwen. E jan ke m toujou eseye pwomote sou paj mwen, e se rann tèt ou chak jou endepandan, e kote ke w ap kreye bagay chak jou pou fè kòb, e se konsa mwen mwen fè l, e m twouve ke li pote rezilta pou mwen, e mwen di, e poukisa ke m pa ka mete l sou paj mwen tou pou m konseye moun sa yo k ap swiv mwen ke mwen menm mwen bay anpil enpòtans pou ke yo fè prèske menm bagay ke m fè a e poukwa pa pou yo fè l bokou pi mye pase m. Mwen gen anviwon e 3 zan, ben wi, 3 zan depi ke m ap fè YouTube. Men m pa yon moun ki regilye sou YouTube kote ke m ap fè YouTube chak jou. Kote ke chak maten mwen leve oubyen chak vandredi oubyen chak samdi oubyen dimanch pou m di m ap lage yon videyo sou YouTube. Non, m pa fè l konsa. E tandi ke mwen chèche konnen e m aprann tou e YouTube bay ti mwayen. Se youn nan rezon prensipal ki fè ke mwen te chwazi monetize paj sa ke n ap swiv mwen an ki se Samtop Info. Men nan kòmansman, mwen pa t fè paj la yon fason pou ke mwen monetize l. Mwen te fè l pou ke mwen te ansenye moun e ki achte minit telefòn an gwo nan men m. Poukisa? Paske lè ke mwen anrejistre yon videyo mwen voye bay moun nan, li pran tan pou ke, dizon, videyo a al jwenn moun nan pou m telechaje l, fò m gen yon bon entènèt. E moun nan tou pou l resevwa videyo a tou fò l gen yon bon entènèt. M aprann ke e si m fè l sou YouTube e m voye link lan bay moun nan, epi moun nan ap kapab telechaje videyo a pi fasil. Men antretan, ban m di nou ke mwen gen yon videyo ke m te fè e sa gen kèk jou. Mwen montre w kòman ke w kapab redwi yon videyo nan fòma yon link epi pou voye l bay yon moun san ke pa bezwen mete l sou YouTube. Ok? E se konsa mwen te kòmanse sou YouTube epi lè m gade mwen wè m kòmanse ap gen abòne epi m di poukisa ke m pa tou monetize paj mwen an. Epi sa w tande a tou KVK! KVK! Antretan, jan ke m toujou di l, kanal la pa ka kanpe. Lè m fin monetize paj mwen, lè m gade m wè ti kòb antre, ti kòb ap antre, e m di bon, m vin konprann YouTube la se yon biznis. Jan ke mwen menm, anpil moun konnen ke mwen espesyalize m nan vann sou entènèt, espesyalman Mercado Libre. Mwen di, a, m vin konprann se pa sèlman e mete videyo, men mete de pwodui ki bon, epi achte materyèl jan ke mwen fè l, pou ke mwen pote videyo ki byen prezante, e mwen eseye fòme tèt mwen tou kòman pou m fè montaj yo. Sa pa mal non. Pou m fè montaj yo, mete limyè dèyè m, m ap fè ti espas mwen an bokou pli e m pa renmen non. M panse ke li pa mal. M konprann YouTube tou, se menm jan ke mwen gen yon biznis, chak jou mwen leve, m ap vann, men lè pwodui a kòmanse fini, fòk ke mwen mete pwodui nan biznis lan. M al chèche pwodui e ki ba pri oubyen tou e ke moun ap mande pou m mete nan biznis lan. Kounya m vin konprann li konsa, ebyen chak maten e m kòmanse fè ti videyo, fè videyo. Men gon bagay ke m vin konprann, li parèt enpe dekourajan lè w ap fè videyo sou YouTube espesyalman pou yon Ayisyen. E lè w konnen ke ou envesti nan YouTube ou, kote ke w ap mete kontni, men ou pa gen ase moun ke w espere k ap gade w la, gade w vre, pou fè kòb ke w bezwen an. Pafwa m ap mande m èske se pa lang lan ki peche. M sonje gen yon mizik e New Love ki pale bagay sa. Gazzman di pawòl sa nan yon mizik. Èske se lang lan? Pafwa n ap di silvaplis, yo vle fè n konprann se kreyòl ki baryè ya. Souvan yo di, konpa gen yon pwoblèm de lang. Se pa vre! Se latino. Wi, non. Wi, e paske nou pa gen anpil moun ki pale kreyòl. E non tou, kominote a li pa enterese avèk bagay ki gen konesans. Yo plis enterese avèk zen. E mwen menm, m pa renmen zen. Pa twò renmen zen. Wè, kounye a, e yon jou, m gen yon pwodui e m ap vann. Men m bezwen esplike pwodui sa ke m ap vann nan an espanyòl. Men pa bliye ke moun k ap achte nan men m yo, se pa Ayisyen prèske ki achte nan men m. Se etranje k achte nan men m sou paj Mercado Libre mwen. Epi m di, ban m eseye pran pwodui sa a, m ap mete li nan fòma videyo, m ap esplike. Epi m pran telefòn mwen, m ap grava, m ap anrejistre sa m ap fè a, m montre detay, detay kòman pou ke yo gade, kòman pou ke yo fonksyone avèk pwodui a. E menm moman an, mwen pibliye pwodui a sou YouTube mwen, epi mwen mete l sou Mercado Libre mwen, mezanmi, views depase. Aprè sa, m pran yon lòt pwodui ankò e m ap vann, epi mwen mete l ankò an espanyòl. Views! Waw! M di, bueno, se pa lòt bagay, se lang lan, epi kominote nou an pa twò enterese. Epi m di, ban m eseye al jwenn kominote espanyòl la. Epi m kòmanse ap fè ti videyo an espanyòl. E youn nan bagay ki pral nève m, ki fè m kite, oubyen tou pa twò konsantre m nan fè videyo an kreyòl tou. Men m konnen gen anpil moun k ap swiv mwen. M sansib pou sa tou. Gon jou mwen leve, mwen fè yon videyo, m fè li an kreyòl. Kote ke mwen pale diferans ki gen antre kouran 220 vòl e kouran 110 vòl. Yow, mwen tèlman pran sanm mwen fè videyo a. E kote ke m te jwenn enfòmasyon yo, se sou yon sit espanyòl. Epi mwen tradui li pou ke mwen pote bay moun petèt ki pa konn diferans ki gen antre kouran 110 e kouran 220 vòl. E menm jou sa tou, m di ban m pran kontni sa m te fè an espanyòl la, m mete li an, m mete li sou paj YouTube mwen an espanyòl. E menm moman an, menm jou a, an nou gade diferans sa la. Nou kapab wè kreyòl la, men konbyen views li fè, e espanyòl la, men konbyen views li fè. Sa fè m konprann ke e li enpe dekourajan, men gon avantaj yon lòt kote ou menm ki vle fè YouTube yon biznis, ou kapab konsantre w e fè videyo an espanyòl oubyen an anglè san ke vizaj ou pa parèt yon jou. Ou menm ki pa gen kòb pou achte yon gwo kamera sofistike tankou pa m nan, ou menm ki pa gen kòb pou achte yon ti mikwo tankou sa a, men ou gen yon òdinatè, ou sèlman bezwen pwogram pou kòmanse videyo sa a. Jodi a la nan videyo sa a mwen vin montre w e vin di w 4 bagay w ap bezwen pou kòmanse. Premyèman, w ap bezwen yon òdinatè. Mezanmi, pa bezwen yon òdinatè ki sofistike. Youn konsa. W ap bezwen yon pwogram pou ke ou kapab li tèks la pou ou, mete l nan vwa ke ou ta vle bezwen nan. Mwen menm pèsonèlman, m sèvi avèk 2 pwogram e m renmen youn lòt. Men tou 2 ke m sèvi. W ap bezwen yon pwogram montaj videyo, ki se twazyèm nan. Mwen m sèvi avèk yon pwogram ke m renmen, ki rele Movavi. Mwen peye li, men gen lòt pwogram tou ki gratis tou. Petèt gen lòt pwogram ki gratis, m panse ou kapab jwenn tou. Men mwen menm pèsonèlman m sèvi avèk Movavi. E katriyèm bagay ke w ap bezwen, w ap bezwen yon, w ap bezwen yon pwogram pou ke ou kapab jwenn imaj avèk videyo. Men yo. Sa w ap tann, pa gen lòt bagay, w ap swiv mwen nan lòt videyo a pou m montre w mwen menm kòman mwen fè yon ti videyo tou senp avèk 4 eleman sa yo. Yon òdinatè, yon pwogram pou ke m ka li tèks la, mete l nan vwa ke m bezwen an. W ap bezwen yon pwogram montaj videyo, m pa konnen, nenpòt. W ap bezwen yon pwogram kote ke ki ka ba w ni imaj ni videyo pou kapab kole yo epi pou ka soti avèk yon videyo konplè pou mete sou YouTube chanèl ou. Byen mezanmi, sa se youn nan videyo ke mwen pral montre nou sekrè kòman ou kapab kòmanse yon chanèl YouTube nan nenpòt lang san ke vizaj ou pa parèt. Epi pou kòmanse fè ti kòb.